Salut, salut! Mwen rele Jules Fritz Thermidor, PDG de Innovators Team. Se toujou nan menm kad misyon m gen pou m enfòme w, mwen rive lakay ou jodi an pou lòt videyo. Mwen vle w gen enfòmasyon paske m konnen lè w gen enfòmasyon ou ka pran bòn desizyon. E se ansanm bòn desizyon sa yo ki pral pèmèt ou fè koze, ki pral pèmèt ou konkretize rèv ou yo. Avan m kòmanse, mwen pral reponn kesyon ke mwen te jwenn anba 2 dènye videyo m yo. Se konbyen tan yo ka pran pou yo reponn mwen lè m fin voye fòm I-134 mwen an ale? Guys, kantite tan an se 90 jou. Sa ka rive yon moun te voye fòm pa l la ale jodi an, yo reponn li demen, yo reponn li nan yon semèn, e ou menm ou wè ou sou yon mwa ou pako reponn ou, pa fè tèt cho paske tan an se 90 jou l ye. Sitiyasyon nou pa menm. Paske, an jeneral, USCIS se ka pa ka yo etidye jan de dosye sa yo. Èske si yon moun rantre Etazini nan pwogram pawòl Joe Biden nan, èske l ka deside demen pou l antre Kanada? Non guys, li pa posib. Imedyatman ou kite tèritwa ameriken an, menm kote a pawòl ou a tèmine. Donk, ou oblije rete isit Ozetazini pou ka jwi de pwogram sa. Èske li pi fasil pou m fè rezidans Kanada ke USA? Guys, chak peyi gen imigrasyon pa yo e yo gen policy pa yo. Yo pa menm. Men an jeneral, kèlkeswa peyi an, pou Etazini, Kanada, m panse pou jwenn rezidans la, fò w gen yon fanmi imedya w ki aplike pou li kapab se manman w, li kapab se pitit ou, li kapab se madanm ou, li kapab se mari w. Isit USA menm, yon frè ka menm aplike pou ou tou, men sa se yon bagay ki pral pran anpil tan, byenke l pa fanmi imedya w. Lòt fason moun gen rezidans ankò, se lè ou mande azil politik. Se sa yo m konnen ki plis kouran. Anyway, depi ou santi ou gen bagaj nan men w ki nesesè, pa egzanp si w ta vini sou pwogram pawòl Joe Biden nan la, m panse depi w byen monte dosye w, ou ta sipoze kalifye pou jwenn rezidans ou nan koze azil politik. Donk, se konsa mwen reponn ou senp nan kesyon sa a. E sou trak sa a m ap salye Ricardo. Mwen te aplike pou tps depi lane dènyè, men yo pa janm ko reponn mwen. Èske m oblije voye yon lòt aplikasyon ale? Non guys, pa gaspiye kòb ou pa fè sa. USCIS di li pwal process case sa yo ki te la, ki te pending. Li pa nesesè, ou pa bezwen fè voye aplikasyon ale ankò guys. Ou mèt rete tann. Andan videyo jodi an, mwen vle pale de yon lòt pwogram pawòl ki disponib pou Ayisyen yo. E pawòl sa a, se si ou te gen yon moun ki aplike pou rezidans pou ou e viza w pako disponib. Yo rele pwogram sa a Haitian Family Reunification Parole. Se de sa m ap pale jodi an. Guys, jan mwen toujou di nou an, kale zye nou byen gran pou n swiv rèv nou yo paske se sèlman rèv nou yo ki konn chemen an. Se rèv nou yo k ap mennen nou nan bon bò a. Rezon ki fè m chwazi pale de pwogram sa a, se paske mwen jwenn plizyè kesyon kote ke moun yo mande m èske yo elijib pou pawòl Biden bay la kote ke yon sipòtè ka deside aplike fòm I-134 A pou an, yo mande m èske si yo sou rezidans, èske ou ka aplike pou li. Wi guys, ou kapab. Sof ke lè ou rive isit Ozetazini, ou pral bezwen fè yon ajisteman de estati. Sa ou pa bezwen grand choz, moun nan ka just deside fè aplikasyon pou ou, menm si ou te sou rezidans. Lòt pawòl m ap pale an, li menm, li diferan de pawòl ki pi popilè ke tout moun ap pale de li an. Si ou sou rezidans, yon sipòtè kapab ranpli fòm nan I-134 la pou ou, jan m te di w lan. Men, pou sa a, si toutfwa ou te deja apwouve pou yon petisyon yon fanmi w te soumèt pou ou anba fòm I-130 la, ou ka benefisye l, ou elijib pou li, men fòk ou reyini yon seri de kondisyon. Pwogram sa a ba ou opòtinite pou ou reyini ak fanmi w jiska 2 zan avan yo prevwa viza imigran w yo. Men ou pral aplike pou estati rezidans, jan m te di avan an, ou pral aplike pou estati rezidans pèmanan legal ou yon fwa viza ou an vin disponib. Atansyon guys, ou pa ka aplike nan pwogram sa a toutotan ou pa resevwa yon envitasyon ki sòti egzatteman nan National Visa Center ki gen ti non jwèt li NVC. Si ou aplike pou pwogram lan, ou pa t elijib, non sèlman y ap refize aplikasyon lan e yo p ap ranbouse ou kòb lan. Si ou ta renmen konnen si ou elijib pou pwogram sa a, men sa w gen pou fè. Ou prale sou website myuscis.gov/HaitianFamilyReunification parole. Rantre nimewo case ou a, epi y ap fè w konnen èske ou elijib pou pwogram sa a. Kounye a la se NVC li menm ki pral voye yon lèt ba ou k ap di w oke ou elijib, ou mèt voye aplikasyon pa ou a ale. Misyon m se ba w enfòmasyon, paske m konnen lè w gen enfòmasyon ou ka pran pi bòn desizyon. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chimen an. Salut, salut!